Salut tout moun e byenveni pou yon nouvo videyo sou chanèl la. N ap kontinye pale nou de nouvo track Wendyy a ki rele Longue Vie ki fè yon pakèt pale anpil. Anpil atis te pale tankou Fantom, Kolonèl, Bob Kayou. Men jodi a nou pral tande ansanm avè m kisa Toby li menm panse de nouvo track Wendyy a ki rele Longue Vie. An nou tande ansanm avè m Toby li menm k ap pale de nouvo track Wendyy a. Konparativman avèk mizik Wendyy an, moun yo te swaf sa. Imajine w le grand Wendyy gen kèk tan l poze, anpil moun ta anvi tande yon verse li. Pandan 2 zan sa, e ou l ye? M fè tout lide m di m a Mechans-T, m fè anpil lòt feat, men m pa fè mizik pa m, m ta ka di. M fè Les Gens du Nord, yon bagay m te ka di Okap bon fè. Tankou yo toujou ap tande Toby Toby, se pa menm atant lan. Ou konprann? Avèk Wendyy, sitou istwa ki te pase l lan, e anpil moun te di ke tèt li pa t la, eksetera. Donk, tout moun ta anvi tande yon lòt verse Wendyy. E konsa tou, si yon maten ou ta tande vwa Katafal an 2021. Yeah, yeah. Gade ki efè l ap fè. Gen nèg yo di, m panse Koudjy ale fò la. Koudjy di konsa, E Wendyy vini li mete fen a emoraji a, le pansman sou san an, li mete yon. Mwen, m pa dakò. Mwen, sa fè m di m pa dakò. E pa menm nan, gen plas pou tout moun. Gen plas pou tout moun. Men non, sa fè m di m pa dakò. Sa m pral di a la, anpil moun gen dwa pa konprann li, e yo gen dwa fache tou si yo vle. Mizik Wendyy a poko hit. Sa m di, ka fè m di poko hit, m pa tande DJ ap jwe l. Yo, wè men l ap fè 100 baz. Menm nan strip club bò isi a lè w vini moun ap jwe men l ap fè 100 wi bro. Men pa bliye, beat lan, beat lan te gentan ap woule nan strip club bò lakay ou tou. Deja, men sa m vle di w se ke, se ke beat lan gentan fè hit pou kò l deja. Pou kont li. Yeah. Epi lè w al an Ayiti pa egzanp, m al Ayiti pou desanm nan men, gen men l ap fè 100 avèk m ap kaka. Kaka, kaka kenbe m, yeah. Kaka kenbe m. So, sa gentan ap fè gwo bout tonton hit. E se sa m te di nan kòmantè mwen an. Mwen di konsa ke pa etone ke mizik sa fè tout buzz sa sou entènèt, bagay konsa, epi li pa hit. Yeah, m konprann ou. Men Wendyy hit, ou gen dwa di mizik lan poko hit, men e absans Wendyy hit, prezans Wendyy hit. M ap pale w de Wendyy hit, m ap pale w de moun nan. Ou konprann jan l konpòte tèt li, jan l fè silans lan la a. Yeah, se yon lòt bagay m renmen avèk misye. Tankou, pandan tout moun ap pale, ap pale dis, ap pale dat, li pa janm reponn. Yeah, yeah, yeah. Li pa janm di anyen. Epi lè l lage, epi lè l lage, boom, man. Yeah. Konprann? So, kisa w panse de mizik la? E, monchè, e, ou konnen m se yon nèg ki renmen rap, renmen rap. Men m poko pran san m vrèman pou m tande mizik lan avèk zòrèy sa ou poze m kesyon an. Men m tande l konsa tankou tout moun. Wendyy just fè Wendyy, ou konprann? Promoit, e ou l ye! Menm teknik de, ou konnen m bege kèlkepwa, menm teknik li yo, li fè bèl kalanbou epi oze kòm toujou. E m renmen flow li depoze sou li an. M renmen flow li depoze sou li an, epi beat la gon bèl travay ki fèt ladan l. Epi kite l mache. Yeah, yeah. Yeah, paske jan m di w la, m renmen konpòteman misye. Tout moun ap pale, ap di sa ap dat, epi wè misye pa reponn pyès moun. Li pa janm di. Gon moun k ap pede di konsa ke Alex Betty pa fè sa non baz, m gen respè pou ou, te mwen se li ki di sa. Alex di, Betty di konsa ke sa l fè a se yon intro, li pa yon mizik. Eksplike m sa sa vle di. Non, se yon mizik, se yon intro, li pa yon mizik. Se yon mizik li ye, men. M ka di 2 jou aprè la e ou li ye. Se li ki ap premye mizik sou pwojè an. Ou konprann? Yeah, men se yon mizik li ye. Ou konprann? M pa konprann, m pa konprann sa sa vle di. Menm jan, mwen te wè, m te wè, e, m kwè se te, kòman gwoup sa rele a? M kwè pa Enposib ki te fè l, m pa sonje non. Li gen yon mizik ki nan tèt albòm nan, li rele l Interlude. Yeah, mizik lan gen dwa rele interlude. Li pa ka interlude nan tèt yon mizik. Li pa ka, yon skit pa ka yon interlude. Paske yon interlude, li byen di interlude, li antre. Yeah, yeah. Wè. Ok, men tande, men sa k fè m di w sa. Li gen dwa mizik lan ap pale de interlude. Te mèt te raze tout pwal yo an l pap janm tounen chen. Se mwen k pou sove rap, swete m long vi. Lè m pa la yo pa ka ap swete m long vi. Pa gen de tankou m.